Ey, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Kèlkeswa kote w ye, wi. M pa wè rezon pou w ap plenyen. Non, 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 non. Ey! Wi, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Papa Bondye, ay, ay, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Sè Yvette Beaujeu, Bondye beni w. Ay, ey, m pa wè rezon pou w ap plenyen konsa. Alelouya. Wi, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Non, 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 non. Anmwey! Ay, m pa wè rezon pou w ap kriye konsa. Wi. Ay, m pa wè rezon pou w bwè pwazon sa. E sa. Wi, m pa wè rezon pou w pann tèt ou konsa. Wi, sa wi. Ay, m pa wè rezon pou w ap, ou pral priye, ou pral priye, ou pral priye kounye a, ou pral priye. Frè Wadèl, mete w prè. Ay, m pa wè rezon pou w ap rele konsa. Dispoze, ou pral lapriyè, ou pral lapriyè. Ey, m pa wè rezon pou w ap kriye konsa. Ay, m pa wè rezon pou w ap rele konsa. Oh, sa! Wi, m pa wè rezon pou w ap plenyen konsa. Oh, sa! Woy, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Non, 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 non. Woy! Ey, m pa wè rezon pou w ap rele konsa. Ou pral lapriyè, ou pral lapriyè. Se priye ou vin priye. Alelouya. Ay, m pa wè rezon pou w ap plenyen konsa. Non, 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 non. Ey, m pa wè rezon pou w ap plenyen konsa. E sa wi. Wi, m pa wè rezon pou w ap plenyen konsa, konsa, konsa. Rele je! Ay, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Non, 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 non. E sa wi. Wi, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Non. Ay, wi, m pa wè rezon pou w ap plenyen konsa. Oh! Wi, m pa wè rezon pou w ap plenyen konsa. Non, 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 non. Wi, ay, m pa wè rezon pou w ap kriye. Ay, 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 ay. Ey, wi, m pa wè rezon pou w ap rele konsa. Ay, ay. Woy, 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 woy. Seyè, fè yon bagay. Ay, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Mèsi, batè, mèsi bokou, mèsi. Wi, wi, wi. Ey, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Non, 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 non. Ey, woy, m pa wè rezon pou w ap rele konsa. Non, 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 non. Jezi, wi, m pa wè rezon pou w ap plenyen konsa. Non, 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 non. E sa wi. Wi, m pa wè rezon pou w ap rele konsa, konsa, konsa. Wi. Ay, Bondye kapab fè l ankò. E sa. Ou pral priye avèk evanjelis Wadèl. Ou pral priye avèk evanjelis Wadèl. Degaje w. Wi, sa, e sa, e sa. Ay, li se Alfa e Lomega. Le kòmansman e lafen. E sa, rezon pou ap plenyen. Se vre, wi, Dye kapab. Wi, li se Alfa e Lomega. Le kòmansman, wi. Kòmansman e lafen. E sa, wi, wi, wi. Wi, li se Alfa e Lomega. Manman, le kòmansman e lafen. Wi. Kèlkeswa kote w ye, degaje w. Degaje w, degaje w, degaje w, degaje w. Wi, wi. Ay, li se Alfa e Lomega. Se sa, batè, se sa, se sa, mizisyen. Ay, pa wè rezon pou ap plenyen. Alelouya. Se Yvette Bondye, Bondye beni w. Ay, m pa wè rezon pou ap plenyen. Non, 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 non. E sa. Wi, m pa wè rezon pou ap plenyen. Non, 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 non. Wi, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Non, non. Wi, sa wi. Ay, m pa wè rezon pou w ap. Kote moun Facebook mwen yo? Kote moun Facebook mwen yo? Se Yvette. Wi, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Non, non. Jocelyn Louis, se Bondye beni w. Ay, m pa wè rezon pou w ap. Kèlkeswa kote w ye, leve men w. Alelouya. Hey! Wi, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Non, non, non. Jean Edouts. Ay, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Non, non, non. Ou pral priye kounye a. Oh, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Non, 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 non. Wi, se sa, lapè, se sa. Hey, m pa wè rezon pou w ap plenyen. Non, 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 non. Yes, sir. Wi, m pa wè rezon pou w ap kriye konsa. Dye kapab. Wi, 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 wi. M pa wè rezon pou w ap plenyen. Dye kapab. Wi, wi. Ou pral priye, ou pral priye, ou pral priye. M pa wè rezon pou w ap plenyen. Wi, Dye kapab. Se pou dife, dife desann lè m ap priye. Se pou malad geri, se pou demon kouri. Lè men. Se pou malad geri, se pou demon kouri. Lè men. Leve men w anlè dwat. Sentespri, mwen bezwen w. Kounye a, fè yon bagay nan lavi ke w pa ko janm fè. Ke w pa ko janm fè. Sentespri, mwen bezwen w. Kounye a, fè yon bagay nan lavi ke w pa ko janm fè. Ke w pa ko janm. Di se pou dife, dife desann lè m ap priye. Se pou malad geri, se pou demon kouri, lè men m leve. Se pou dife, dife desann lè m ap priye. Se pou malad geri, se pou demon kouri, lè men m leve. Woy, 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 woy. Se pou dife, Leve men w, leve men w, leve men w, dife desann lè m ap priye. Leve men w. Se dife. Se pou malad geri, se pou demon kouri, lè men m leve. Woy. Se pou dife, dife desann lè m ap priye. Resevwa l, resevwa l. Se pou malad geri. Waw, waw, waw. Se pou demon, resevwa l, lè men m leve. Alelouya. Se pou dife, resevwa l, dife desann lè m ap priye. Resevwa l, resevwa l. Se pou malad geri. Resevwa l. Se pou demon kouri. Leve men w kote w ye a. Lè men m leve. Kèlkeswa kote w ye, leve men w. Se pou dife. Leve men w, leve men w, dife desann lè m ap priye. Fèmen je w, fèmen je w. Se pou malad geri. Wi. Se pou demon kouri. Lè men m leve. Alelouya. Se pou dife. Dife desann lè m ap priye. Ay, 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 ay. Se pou malad geri. Wi. Se pou demon, ay, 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 ay. Hey! Se pou dife. Alelouya. Dife desann lè m ap, waw, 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 waw. Se pou malad geri. Se pou demon kouri. Lè men m leve. Se pou dife. Dife desann lè m ap priye. Woy, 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 woy. Se pou malad geri. Se pou demon kouri. Lè men m leve. Se pou dife. Dife desann lè m ap priye. Se pou malad. Se pou dife. Se pou dife. Dife, fòk nan asanble a. Lè m ap priye. Se pou malad geri. Se pou demon kouri. Lè men m leve. Papa. Se pou dife. Papa. Dife desann lè m ap priye. Dife, dife, se pou malad geri. Se pou demon kouri. Lè men m leve. Dife. Se pou dife. Dife. Dife desann lè m ap priye. Dife. Se pou malad geri. Se pou demon kouri. Lè men m leve. Dife. Se pou dife. Dife desann lè m ap priye. Dife. Se pou malad geri. Dife. Se pou demon kouri. Dife. Lè men m leve. Se pou dife. Dife desann lè m ap priye. Se pou malad geri. Se pou demon kouri. Lè men m leve. Dife. Wi, wi. Se pou dife. Dife desann lè m ap priye. Dife. Se pou malad geri. Dife. Se pou demon kouri. Dife. Lè men m leve. Dife. Se pou dife. Dife. Dife desann lè m ap priye. Dife. Se pou malad geri. Dife, dife, se pou demon. Ay, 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 ay. Alelouya. Lè men m leve. Se pou dife. Dife desann. Dife, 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 dife. Ah! Dife, dife. Tonbe, tonbe, tonbe. Kite l tonbe, kite l tonbe. Woy, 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 woy. Woy, woy, woy. Kite l tonbe, kite l tonbe. Woy, woy, gon dife, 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 woy. Dife, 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 dife. Fèmen je w, legliz la. Fèmen je w, fèmen je w. Fèmen je w. Dife, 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 dife. Nom de Jésus. Dife. Dife. Alelouya. Dife. Dife. Alelouya. Dife. Alelouya. Dife. Alelouya. Dife. Alelouya. Alelouya. Dife. Alelouya. Dife. Leve de men w anlè. Dife. Alelouya. Ah. Leve de men w anlè. Alelouya. Leve de men w anlè. Leve de men w. Alelouya. Kontwole, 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 kontwole sal la, kontwole. Alelouya. Kontwole, kontwole, kontwole. Lespri de Dye pran kontwòl. Kontwole sal la. Kontwole sal la, kontwole sal la. Kontwole sal la, kontwole sal la. Lespri de Dye pran kontwòl. Hey, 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 hey. Lespri de Dye pran kontwòl. Lespri de Dye pran kontwòl. Mete tèt ou atè. Mete tèt ou atè, o non de Jezi. Lespri de Dye pran kontwòl. Lespri de Dye pran kontwòl, pran kontwòl. Pran kontwòl sal la, pran kontwòl. Pran kontwòl kounye a, pran kontwòl. Mete tèt ou atè. Lespri de Dye pran kontwòl. O non de Jezi. Pran kontwòl, pran kontwòl. Alelouya. Alelouya. Hey. Alelouya. Dife, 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 dife. Dife, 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 dife. O non de Jezi. Mèsi. Mwen pase lòd. O non de Jezi. Tèt atè. O non de Jezi. Vin priye, sèvitè, vin priye. O non de Jezi. Leve de men w anlè pou priye. Avèk òm de Dye. Alelouya. Leve de men w anlè, priye avèk dyak. Alléluia. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Alléluia. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Amen, amen. Mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Alléluia. Seigneur, Dieu trois fois saint, Alpha, Oméga, commencement et la fin. Nous approchons devant. Amen, amen, amen. Devant ta majesté, ta puissance divine. Alléluia. Kounye a menm, pou rantre nan mond mistik la. Seyè, tanpri souple, nou rantre. Seyè Dye, nou dechouke baka. Amen, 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 amen. Nou dechouke èzili je wouj, èzili mapyanm. O non de Jezi, kèlkeswa espri ki pa espri Bondye nan sal la, o non de Jezi, deyò, deyò, hey, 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 frape men w, frape men w, deyò, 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 frape, deyò, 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 espri wouze, deyò, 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 deyò. Woy, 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 woy. Leve men w. Leve. Leve men w, leve men w. Leve men w. Hey, fèmen je w, leve men w kote w ye a. Leve men w. Leve men w kote w ye a. Hey. O non de Jezi, fè sa. Fè sa. Fè sa. M ap kabonize w. Dife. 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 Le sang de Jésus. Dife. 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 Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes de Dieu pour renverser le sang de Jésus. Levez-moi, levez-moi, levez-moi. Se yon batay espirityèl. Amen. Car nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les principautés. Amen, amen, amen. Levez-moi, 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 levez-moi. Éclatez du Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Mèsi anpil. Leve men w kriye alelouya. Leve men w kriye dife pandan twa fwa. Leve men w kriye dife pandan twa fwa. Leve men w kriye alelouya. Di Jezi ou fidèl. Kriye dife. Desann men w di tonbe dyab. Desann men w di tonbe baka. Desann men w di tonbe dyab. Leve men w kriye viktwa. Leve men w kriye viktwa. Aplodi le Sentespri de Dye. Aplodi Sentespri. Aplodi Sentespri. Pli fò, byen fò. Frape sou mwen. Frape. Frape, mesye. Frape, frape. Frape, frape, frape. Frape, frape, frape. Rele Jezi! Mèsi, ou kapab chita. Mèsi, chita. Chita. Alelouya. Lapè Bondye avèk ou. M pa renmen lè w di w a wè m nan lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Bondye beni w. Talè mizisyen. M santi gen gwo bagay Bondye vle fè pandan semèn sa. Èske w resevwa l? M santi gen gwo bagay Bondye pral fè nan semèn nan. Èske w resevwa l? Si w resevwa l, di m resevwa l o non de Jezi. Leve men w di m resevwa l o non de Jezi. Leve men w di m resevwa l o non de Jezi. Mesye pa kite l goumen avèk nou. Demon an, depi w wè prezans Bondye la, li gentan tonbe deja. Li gentan tonbe deja, li pa ka rete. Li gentan pran, son dife k ap brile l la. Son dife, son dife l pran la. Son dife l pran la. M deklare dife kounye a, dife. Ke l pran dife kounye a. Bon, m pa jwe ak demon. O non de Jezi, dife, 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 dife. O non de Jezi. M deklare dife. O non de Jezi, m deklare dife, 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 dife. O non de Jezi, dife, dife, dife. E pou l pran dife kounye a, o non de Jezi. Dife, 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 dife. O non de Jezi. Dife. Kite l pran dife pou l boule la kounye a. Dife. Pa jwe ak demon isi a. Dife, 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 dife. Pa jwe ak demon isi a. Tande byen. Tande byen. Tande byen. Sèvitè ki fon ti avanse avè l isit. Retire l nan mitan asanble a mwen. Retire l nan mitan asanble a. Lapè Bondye avèk ou. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w. Leve men w kriye alelouya. Leve men w kriye alelouya. Leve men w di beni swa Letènèl. Leve men w di beni swa Letènèl. Di Satan ou pèdi batay. Satan ou pèdi batay. Satan ou pèdi batay. Satan ou pèdi batay. Di Satan ou pèdi pwisans. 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 Satan ou pèdi pwisans. Tonbe, tonbe, démon, tonbe, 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 tonbe. O non de Jezi, tonbe. Deplase kounye a, soti, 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 soti. Kèlkeswa démon ki te la, m deklare soti. Dife, soti, soti. Sòti o non de Jezi. M deklare w sòti kounye a. O non de Jezi, sòti, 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 sòti. Pase yon lòt, sòti kounye a. Sòti, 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 sòti. Dife, sòti, sòti. M pa jwe ak demon isi a. Se travay Bondye ki pou fèt. Demon pa ka kanpe nan prezans Bondye. Sòti, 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 sòti. Kite l. Mwen silans mizisyen. Tande byen. Nou pa vin isi a pou nou jwe ak demon. Paske sa k anndan nou an pa byen ak demon. Ou tande sa m di w la? Ou tande sa m di w la? Onksyon k anndan m nan pa byen ak demon. Depi demon an vin la, moun nan gen demon l ap tonbe. Pa karese demon, pa jwe ak demon isi a. Ay demon twò frekan. Li met dlo nan zye moun twòp. Li fè moun kriye twòp. Li fè lamò chante lakay ou san w pa t espere. Ou pa ka jwe ak demon. Demon lè l vini se pran avèk otorite, avèk pouvwa nan Mak 16, vèsè 15 ak 16. Pawòl la di men mirak k ap akonpanye moun ki kwè yo. Y ap mete men sou demon yo, y ap chase l nan non l, e y ap priye ak maladi yo nan non Jezi. Y ap geri. Ou pa ka jwe ak demon. Ou pa ka jwe ak demon. Tande byen. N ap kòmanse, nou kòmanse sèvis la aswè a. Depi lè m te vin la, m santi Lespri de Dye gen yon travay li te kòmanse fè isi a. Lè m chita avèk pastè a, ki se pastè Nino, m wè se yon òm de Dye. M pa al tout kote. Men m vin yon kote, kote m wè Lespri de Dye chita. Premye moun ki te ban m garanti isi a gen Bondye chita isi a, se onksyon Bondye anndan madanm mwen. Se youn nan moun depi w wè l avè m li rive yon kote li a, m p ap kontinye la non paske Lespri de Dye pa la. Le premye jou madanm mwen te antre isi a, madanm mwen di li santi prezans Bondye isi a. An nou bay Bondye yon pla men paske prezans li isi a. Nou ka poko gen yon gwo tabènak, men Lespri de Dye isi a. Tande byen, si Lespri de Dye isi a, demon pa ka triyonfe isi a. Ou dakò pastè Dino? Si prezans Bondye isi a, m pa jwe ak demon isi a. Sa k anndan m nan pa jwe ak demon. Paske l pi fò. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w legliz la. Donk nou gen plizyè moun ki konekte avèk nou la de prè ou de lwen. Gen moun k ap vini toujou. Gen moun ki nan wout k ap vini. Gen moun k ap vini demen si Dye vle. E gen plizyè moun k ap antre, gen moun k ap soti Etazini k ap antre la. Nan pwogram nan la. Gen moun k ap antre Etazini ki gentan vwayaje, ki gentan pran avyon depi yè swa, ki gentan rive nan kapital isi a pou vin nan pwogram. Lapè Bondye avè w. Leve men w di sèlman Jezi pandan 3 fwa. Leve men w di sèlman Jezi ankò pandan 3 fwa. Tande, nou gen yon ministè ki se ministè Joe Ministry, petèt gen anpil moun ki envite nan telefòn, ki wè pwogram nan, ki deplase vini. E Joe Ministry se yon ministè ki travay ak de chapo. Sa vle di nou travay sou le plan sosyal. Sèvitè, si w wè l ap boulvèse, mete l deyò. Mete l deyò wa, paske l pa ka boulvèse twòp anndan legliz la. Paske gen anpil moun k ap swiv sa k ap pase a. Sot, mèt sot deyò avèk li nèt. Retire l nan mitan foul la. Tande byen. Donk, gen anpil moun k ap swiv pwogram sa a de prè ou de lwen. Frè wa Jack, evanjelis la, soti avè l nèt. Tande sa byen. Lavi m nan men, lavi m nan men, lavi m nan men w, Senyè Jezi. Di sa sèlman avè m. Lavi, talè mizisyen tann mwen. Lavi m nan, fè m tande frè w. Lavi. Leve men w konsa menm jan avè m, di sa. Lavi m nan. La, talè mizisyen, tann mwen, tann mwen mizisyen, mizisyen, tann mwen. Kan m rele nou n ap vini. Lavi m nan, Senyè. M ta renmen w leve men w dwat anlè. Leve men w dwat anlè. Di sa. Lavi m nan. Lavi. M te tande frè w k ap di sa. Pandan m te sou lamontay vandredi pase, m t al priye pou pwogram nan. Bondye ban m pwofil pwogram nan, li montre m kòman pwogram nan ap kòmanse, kòman l ap fini. W ap remake, w ap wè, lè m te vin la, premye fwa apre m fin priye avèk ekip la, se madanm mwen ki te kòmanse sèvis la. Lespri de Dye mande m pou m bay madanm mwen kòmanse sèvis la pou m pran dèyè l. M p ap fè anyen chanèl. M p ap fè anyen pa santiman, paske m byen avè w m pral fè l nan son w di m fè l. M pa fonksyone konsa. Sa Bondye mande m nan, pou l ka fè travay li a nan mitan pèp li, se konsa pou m fè l. Leve men w anlè dwat. Lavi m nan men. Kèlkeswa kote w ye sou Facebook la, di sa. Ou menm k ap swiv sou Facebook la, kèlkeswa kote w ye, di sa. Lavi m nan men. Sè Yvette Beaujeu di sa. Lavi. Lavi. Moun Facebook yo bezwen aswè a wi Seyè. Lavi m nan men w. Ban m fèy batri a sèlman. Lavi m nan. Lavi m nan. Ban m kibòd la sèlman. Kibòd la a batri a. Ban m yon son de priyè. Chanje son an. Lavi m nan men. Lavi. Se jere bri a mwen, jere bri a mwen. Jere, jere bri a mwen. Jere bri a mwen. Lavi m nan men. Lavi m nan men. Lavi m nan Senyè. Li gon bri, mesye, jere bri a mwen. Kite m chante a pèp la sèlman. San enstriman pa ladan l. Fin jere bri a mwen. Di lavi m nan men. Lavi m nan men. Lavi m nan men, Senyè. Di sa pi fò. Lavi. Lavi m nan. Papa, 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 papa. Woy! Lavi m nan men. Ban m ti fèy batri a. Lavi m nan. Se sa. Lavi. Lavi m nan men. Lavi. Lavi m nan men. Lavi m nan men. Lavi m nan men, Senyè. Lavi m nan men. Lavi m nan men. Lavi m nan men, Senyè. Tande. M ta renmen madanm mwen fè yon ti kanpe pou l fè yon pale w de ministè a. Premyè moun ki te Bondye te rele nan ministè a, se te madanm mwen. Premyè moun li te rele nan ministè a. M pa t ko rankontre avè l. Nou pa t ko menm gen dyalòg ansanm. Men si w wè li la, se yon fanm de Dye li ye. E m ap tou di w sa an pasan, lè m te gen madanm mwen, se pa konsa m te nèk al koze avè l. Men se Bondye ki ban mwen. E gen moun ki koze ak madanm li, e se byen. Ay Bondye pa monotòn, li chwa yo pa fèt menm jan. Se pa vre? M sonje nan legliz kote m te ye nan Domo Pelig, lè m te fèk rive legliz la epi kote l mache, e se yon moun ki pa janm sou moun. Defwa ou konn wè l nan pòt legliz la, nan batayon legliz la, lè ou gade ou pa wè l, se pa yon moun ki te janm antre sou moun. Sa ou ka souvan wè l depi sèvis la tèmine, e pa moun ki nan rete l tou deplase l ale. Menm gen yon pakèt jèn fi legliz la ki te atire m anpil. Alò, ki pa t atire m non, ki te antre sou mwen anpil. Ki te antre sou mwen anpil. Yo gen konn vin chante avè m nan kè adorasyon, pran pòz se chante yo vin ede m, yo vin chante avè m, vin ankouraje m. Epi se renmen yo te renmen m. Swivan ministè. Men m te toujou di Bondye, fè yon chwa paske ministè m frajil anpil. M pa ka gen nenpòt moun. Ou dakò, Salmis Ketina? Nou pa ka gen nenpòt moun. Donk, se konsa Bondye pral fè m kwaze avèk madanm mwen, m wè. Epi nan lapriyè m te rete, epi m pa kole sou pyès jèn fi. Epi m di Bondye fè yon chwa li menm. Epi pandan m dòmi konsa nan yon sware, se brèf m prale pou m ka pase madanm mwen, pou m ka fè yon ti pale de ministè, Joe Ministry, kòman l vin pran nesans, kòman l te kòmanse avè l. M pral ba l mikwo a. Paske si nou fè yon sèvis, yon pwogram swivan ministè a nou deplase, fòk nou di w ki objektif ministè a e kote Bondye sot avèk ministè a, kòman ministè a te fonde. E menm moman an, epi m wè se yon kote m kouche, e m pa t abitye avèk li legliz la. E pa yon moun kòmsi se yon moun m pa t janm wè ditou. M wè se yon kote m kanpe, epi m wè Lespri de Dye rale vizaj li ban mwen, m kanpe nan yon pye bwa, epi m wè m anbrase l konsa m kenbe l. Tande byen wi sa m di w la. Epi m di Bondye, si tout fwa se volonte l, se pou l, e pa sèlman li menm madanm e pou l fè wè l, men l dwe fè wè kèk moun, lòt moun legliz la wè sa tou. Se pa sèlman li menm, pa li fè yon chwa chanèl. Epi m fè sa konsa m wè l, e Bondye montre m ni ankò plizyè fwa. E m te rele yon parenn mwen, se li te vin parenn maryaj mwen ki se pastè Labe, ou konn ap gade sou Facebook. E PLM, ou konn ap gade sou Facebook la, se parenn maryaj mwen, se zanmi m. Se mwen ki fonde yon legliz avè l Kwadèboukè, se parenn mwen. Donk kounye a, lè m di l sa, li pa t ko rekonèt madanm mwen, li di m, Lespri de Dye rale vizaj madanm ni etan l Kwadèboukè, li montre l se madanm mwen sa. Nan dòmi an, pandan l al priye. Epi, m pa ta renmen di w, m esplike w mwen menm revelasyon m fè, kòman Bondye montre m ni, m ta renmen li menm, li esplike w kòman Bondye te fè l wè nou nan dòmi, pandan n ap mache ansanm nan yon vale. Bon, m prèske di bagay la. M pase l mikwo a. M ta renmen se li ki di w pou w ka pi byen konprann toujou. Legliz Bondye beni nou. Jan w wè frè Joël ap di a, m te genyen yon dam ki sòti Savanèt anwo dlo, mwen m se moun Mirbalè, men m pa, se yon peyi m pa menm konnen wi. Epi pandan m chita lakay la, m sot sou Lamontay, m wè dam nan parèt, li di bonswa, m di bonswa. Li di, se ou menm ki sè Jenita? M di wi. Li di m Sentespri voye yon mesaj pou ou. Li pa menm kite m ba l chèz menm, li di m, li ban m mesaj la tou kanpe. Li di m konsa, Bondye voye di w konsa, l ap ba ou yon ministè, ministè vèv. M konnen ou poko gen kòb nan men w, men ou prale lakay granmoun yo. Lè w ale, w ap penyen yo, w ap benyen yo, w ap penyen ti tèt yo, lave veso pou yo, pase twal mouye, fè tout sa k depann de ou paske w poko gen nan men w. Epi m leve vre, lè l vini, l vin di m sa, aprè l fin ale, li gon granmoun nan zòn nan, m kòmanse al wè yo. Epi gon lòt dam ki dòmi, dam nan di konsa, ki mache legliz la, dam nan di konsa, Bondye gon travay li ba w pou fè wi, degaje l pou l ba w travay la pou l marye w. L ap marye men m pa gen mennaj. Men, m te gen konviksyon, m di Bondye, pou m marye fòk se li menm ki ban m yon mennaj. Toutotan se pa li menm ki pou ban m yon mennaj pou m marye, m p ap janm chwazi yon nèg. Epi, m leve vrèman, m te gen yon ti gason ki te renmen m. Men, papa m pa vle l leve a 3 zè di maten pou l lage yon televizyon nan tèt mwen, m bay vag. M monte sou Lamontay, m di Bondye, w ap ban mwen yon pastè oubyen yon evanjelis. Epi, li gen yon lòt demwazèl ki dòmi, li di pou l di m konsa, pou m fè 3 zan pou m ap mande Bondye pou l lave m, pou l pirifye m, netwaye m sèlman, piga m janm mande l anyen. M fè 3 zan vre, m ap priye, m pa janm mande Bondye anyen. Sou 3 zan, m kwè 3 zan 1 mwa, m dòmi, gon pye kenèp lakay la, m wè se yon eklè k fèt nan syèl la, epi m gade m wè frè Joël ki te abiye avèk yon chemiz mov, yon kòl nwa, yon pantalon nwa, yon soulye nwa. Epi m wè yon pèsonaj ki abiye tout e blan, senti l mare. Li di, tann mwen tande, men moun m ap ba ou a, se li k mari w. Nan dòmi an, m wè m tonbe fè diskisyon avèk pèsonaj la. M di, mwen, ou konnen m pa renmen nèg nwa, m pa bezwen nèg nwa, e nèg sa yon nèg ki mèg li ye, m pa renmen moun mèg. Li di m kisa, m di w m ap ba w yon bagay ou di m ou p ap pran l, M di mwen menm m p ap pran l, sa w ban mwen an m p ap pran l. Epi apre sa, m wè frè Joël disparèt, epi m wè syèl la refèmen, epi granmoun nan pran m, li al mete m kouche sou kabann nan. Apèn l ap mete m sou kabann nan, je m vin klè. Pandan m ap pase twal mouye, m di Bondye, ou di moun lib pou yo mande w sa w bezwen epi w pran yon nèg nwa w met devan m, mwen nèg sa w ban mwen an m pa renmen l. Chanje l. Mwen m se nèg wouj m bezwen, gwo nèg m bezwen. M gen yon sèvant m te byen, e pa menm te byen, manman lafwa m. Paske sa l fè pou mwen, paske si yon moun mete w chita li anseye w pou w pa fè yon seri de bagay, lè konsa m pa konn konbyen pitit m t ap gen. Prèske se lakay li m te rete. Lè m bezwen yon sandal, li ban m kòb la. M bezwen yon kilòt, li ban m kòb la. Kèlkeswa sa m bezwen, li ban m kòb la epi l pran m li mete l anba zèl. Misyon se mwen. Li pral fè maryaj la, se mwen. Tou dènyèman la, l mouri an mas la. Li dòmi, li wè, m t ap fè filo, li dòmi, li wè yon moun ki di l, ou pa menm bezwen al nan egzamen an menm non, paske se marye m pral marye w. M di, o, Bondye pral marye m epi m pa menm gen mari menm. Epi, lè k ban m, jou k ban m 5 an, non, aprè 3 zan, Letènèl di m kounye a, mwen lib pou m mande l sa m vle. M di, m al sou lamontay, m di w ap ban m yon pastè oubyen yon evanjelis. Aprè 5 an, l te montre m frè Joël, m te nan enfimyè Pòtoprens, epi premye novanm, Bondye bay kat dam misyonè legliz la lòd pou y al chèche m. Frè Joël vini premye novanm, premye novanm lan, m tèlman santi m cho, m pa ka rete. M sèlman pran machin avèk yon rad ki sou mwen, yon rad nan valiz mwen, m vini. Lè m vini, yo di m konsa, m te nan batayon legliz la, yo di m genyen misyonè legliz la, men m pa janm konn ki moun. Paske m konnen m gen yon bi avèk Bondye, m di Bondye, moun bò lakay mwen se moun ki kritikan, wè lè w ap ban m yon mennaj, w ap ban m mennaj la, piga pèsòn rekonèt li. Epi w ap tou montre l kay mwen nan dòmi, pou l nèke pase pou l al lakay la. Epi vrèman vre m nan batayon legliz la, m nèke gade yon jou madi, te gen sèvis legliz la, m pa ale nan sèvis, epi m gade m wè mesye a, m te gen yon ti sè m ki pa menm konvèti. M chita m met de pye m sou yon mi, li di m bèl bagay m ta wè pandan l wè frè Joël ap vini m pa rekonèt li. Li di bèl bagay m ta wè nèg sa k ap vini an e pou Bondye voye l, m di mwen menm pou mwen, Bondye konnen m renmen nèg nwa, kote m pral avè moun mèg sa, m pa renmen l. Mezanmi l nèke parèt vre, li di m bonswa. M di bonswa. Li di e ou menm ki sè Jonita? M ale pou m al ba l manti, m tande yon vwa k di m ap kale w anpil. Epi m di l wi, m ap pale ansanm avè l, pale ansanm avè l, aprè sa l vini l al nan sèvis. O o! Li gen yon lòt dam ki wè m nan yon lanmè, legliz la. Li di frè Joël konsa m ap ba w kòd sa. M nan yon lanmè, m ap ba w kòd sa. Depi w wè w file kòd la, ou pran m ba w l pou madanm ou pou lavi. Yon dam legliz la. E m pa renmen nèg la. Dam nan vini, dam nan di m sa. Li gen yon lòt mesye legliz lan k dòmi. M poko renmen avè l non, l dòmi, l wè e mwen menm avèk frè Joël yo minote, prese prese pou yo marye nou. Tèlman l renmen m pou nou pa tonbe nan peche. Ebyen se konsa Bondye ban m mari. M te di Bondye, toutotan li pa chwazi yon mennaj mwen, mwen m pa bezwen gason. M ap ret san gason. Ebyen finalman, lè m vin di frè Joël wi, m renmen ansanm avè l, pandan m ap pase yon twal mouye, m di a, m fin di frè Joël m renmen a mesye a m renmen avè l, epi m pa renmen l non, m pral rele l sou telefòn. Li desann Pòtoprens, m pral rele l sou telefòn, m pral di l m pa renmen avè l ankò. M tande yon vwa k di m ap bat ou anpil. Nan sware m dòmi, m wè se yon toune misyonè ki genyen, men se depi lè m konvèti, se afè pa m sa misyon. M dòmi, m wè se nan yon misyon m ye ansanm avèk dam legliz lan, sèl mwen menm ki jèn ladan l. Epi m wè yon eklè k fèt nan syèl la, pandan m ap bwè dlo nan yon sous, eklè a fèt, li tonbe, li tonbe devan m nan, l tou kole bouch li avèk bouch mwen, m ap bwè dlo avè l. E m pa renmen l. Se konsa Bondye vin ban mwen l, finalman m tèlman vin renmen l, pou mwen menm pa gon lòt ki egziste ankò. Se Bondye ki fè chwa sa a pou mwen. M renmen l, li renmen m. Ebyen, Bondye te ban m kenbe ministè a pou li, Joe Ministry. Jan w wè m ap di, m t ap di w talè a, Bondye te di m konsa nan Joe Ministry, nan travay sa a, l ap marye m, l ap ban m pitit, machin, vwayaj, tout bagay lòt yo dèyè. Epi se konsa m vin rankontre ansanm avè l vre. M konn gen 10 goud m ba yo l, 5 goud m ba yo l. Bon, m gon seri de granmoun. Enpe ladan yo mouri, lè m rankontre avè yo, m pèdi de tete m. Tèlman yo renmen m. Y ap priye m mwen tout jounen pou m marye, m poko prè. Ebyen, se konsa, m pa janm lage travay la mwen menm ansanm avèk dam ou wè k mouri a. Kounye a la, men Bondye elaji pikèt la. Joe Ministry ap preche kwazad, l ap ede moun. M toujou di Bondye sa, jan ou wè l mande m pou m ede moun. Plis bagay nan Joe Ministry. Se pa konsa konsa ou tande pandan ou jodi a wè nou la n ap fè revèy, n ap fè yon seri de bagay. Bondye li menm li konn poukisa l te gentan ba nou ministè a e l la, kèlkeswa kote nou ye, li la ansanm avèk nou paske se travay li l ye. Nou di Bondye mèsi. E aswè a m kontan wè nou anpil, anpil, anpil. Ke Bondye beni nou. Mèsi anpil. Donk, nou te kontan tande yon bout temwanyaj. A, se moun ki gen anpil temwanyaj, Bondye pran lwen. Lè yo tande nou trete tèm, nou tire tèm sa a ki di sèlman Jezi a, sa vle di, e se youn nan moun Bondye pran lwen. Bon, machin chavire avè l, li pa gen anyen. Machin chavire avè l deja. Motosiklèt te tonbe avè l, lè n pral marye, pye l pa t kase. E nou soti lwen. Li soti nan atak, non, non, non eklanmsi avèk dezyèm pitit sa. Manman l leve kriye, pa gen moun ki konnen l t ap viv ankò, pa t gen espwa. Men gen moun ki panse konprann ke se paske m pa sansib. Paske pandan li menm l ap soufri lopital, li amèman, li pa ka manje, li pa ka bwè, l ap soufri. Lanmò k rete pou li. Mwen m ap mache nan ministè viktwa avèk ti gason sa, kote l, premye ti gason m nan men la, li sot deyò a. Kote li te sot deyò avèk Jack Wanel. Jack, Evanjelis Wanel, kote frè Abdeel? M koke misye nan do m, ap monte mòn nan ministè viktwa pou m al bay Bondye glwa avèk Abdeel pandan madanm mwen kouche lopital. Gen fanmi yo ki di m pa sansib. Men youn nan bagay m te reponn yo ki te klè, m te di yo konsa ke se pa mwen k ap met madanm mwen deyò nan sa l ye a, men se sèlman Jezi. Donk, youn nan bagay m ap ankouraje w, ou bezwen nan mitan pwoblèm yo, bay Bondye glwa. Ou wè sa ènmi an fè, li kreye yon fason pou l fè w tris, pou pa, pou pèdi lajwa w. Paske depi w pèdi lajwa w, w ap echwe. E sa k fè gen yon otè k di, lajwa presèd ladelivrans. Depi w gen lajwa, w ap beni. Lapè Bondye avè w. Pa kite tristès anvayi w. Donk, se jan w tande a. E gen anpil moun k ap vizite nou sou paj Facebook nou, YouTube, Facebook, e TikTok, e sou tout platfòm nou yo. Ou wè kòman e nou gen yon gwo ministè ki se Bondye ba nou, byenke ti kò nou piti anpil, byenke madanm mwen trè jèn, e gen anpil pastè atravè mond la ki pa fè travay sa. Se youn de grenn moun ki fè l pou ede vèv, pou wè moun. Se pa anpil moun ki wè moun ki pa kapab yo. Jan de vèv. Gen de kote m konn rive vèv la, li konn ap twalèt sou li. Li pa gen rad pou l mete. E sa vrèman boulvèse m paske m pa menm kout. Gen youn ki sot mouri la, avan l mouri, nou te gentan ede l kouvri kay. Kay t ap kraze sou li. Nou te fè tout sa ki depan de nou, nou te fè yon pati nan kay la. Men nou pa t gen mwayen pou nou te kontinye. Se yon ministè m mande Bondye pou l elaji. Pa egzanp, gen anpil moun k ap swiv mwen la sou Facebook la. M gen nenpòt 111 moun anviwon k ap swiv mwen la. E n ap mande w, travay Joe Ministry a ou konsène, chak moun de prè ou de lwen k ap swiv mwen la, ou konsène. Donk ede nou fè travay la pou la gloire de Dieu. Paske san ou, travay la p ap reyisi. E avèk ou menm n ap avanse paske la gen yon tèks di men anpil chay pa lou. Donk se sa k fè, m te chak kote m pase w ap wè moun k ap gade paj Facebook mwen, YouTube mwen w ap wè m toujou ap ede ti granmoun yo. Se pa yon fab, se pa yon manti m vin ba w isi a. E kote nou soti a nou pa ka bay manti, nou soti nan legliz Tabènak de Viktwa. E pa panse konprann ke pandan Joe Ministry ap travay, pou panse konprann nou se yon moun ki divize nan ministè, a ministè Viktwa. Ministè Viktwa se baz nou. Kèlkeswa kote nou ye, madanm mwen di sa se legliz pa l, legliz kè nou. Konbyen moun ki renmen ministè Viktwa la? Leve men m wè. Ministè Viktwa. Aplodi Bondye pou ministè Viktwa mwen, silvouplè. Sè i gen, pastè i gen madanm li Konprann, k ap fè yon travay espesyal pou la glwa de Dye atravè mond la. Donk si ou ka rekonèt mwen, lè m di mwen, madanm mwen se Joey Ministry oubyen Joey Ministry nou menm, egal nou menm. Donk sa vle di si w ka rekonèt Joey Ministry, se gras avèk Bondye ki pase nou, ki mete nou nan Tabènak de Viktwa, ki fè jounen jodi a ou ka konnen frè Joël an pèsòn a madanm ni. Lapè Bondye avè w. Ann nou aplodi Bondye nan lavi e pastè Higens, madanm ni mwen silvouplè. Pi fò, pi fò, pi fò. Aplodi Bondye nan lavi sèvitè sa yo, sèvant sa a. Pastè Higens, madanm li. Si ou ka rekonèt mwen, si ou ka konnen Joey Ministry, se pa dyòlè n ap fè, se gras a ministè sa a. Si pastè Lino ka rekonèt mwen, se gras a ministè Viktwa ki fè w ap tande adorasyon nou. Kounye a lemond konnen nou, mond la konnen nou, mond la konnen gon frè Joël ki egziste. Lapè Bondye avè w. Kote m pase, m konn ap mache Duarte, moun ap rele, sa sanble frè Joël, frè Joël. Wi, se gras avèk ministè sa a Bondye ba yo. Se sa k fè ou bezwen, non sèlman m ap mande w pou w priye an premye lye pou ministè Viktwa, an dezyèm lye, ou bezwen priye pou Joe Ministry. Ann nou aplodi Bondye pou ministè sa ankò. Yes, pi fò, pi fò. Frape men w bay Bondye glwa. Bay Bondye glwa. Donk si gon moun k ap swiv nou la, e ou bezwen priye pou ministè Viktwa. Si w ka, m konnen w renmen nou anpil, m konnen ministè, e ou renmen ministè nou anpil, anpil moun k ap swiv la, yo renmen ministè nou anpil, yo toujou konseye nou, gen k sipòte ministè Joe Ministry. Pa egzanp, m gon dam ki rele Sè Suzette Frédéric, se youn nan moun ki toujou reponn avèk pwogram vèv la chak mwa, li toujou voye patisipasyon l. Men pa sèlman Sè Suzette, gen lòt moun tou ki konn abitye fè jès byen ke m pa tande ankò. Bagay la pa fasil. Jodi a ou ka wè moun nan ka fè yon bagay, li di mesye li pa kapab. Lapè Bondye avè w. Paske ojouleju bagay yo vin pi difisil. Men si nou kole men nou ansanm, n ap fè grand choz pou la glwa de Dye. Lapè Bondye avè w. Si w wè si nou met, si nou te gen tèt ansanm, gen gwo bagay ki t ap fèt. Lapè Bondye avè w. Leve men w anlè, di o non de Jezi. Di o non de Jezi. Lavi m pa ka fini mal. M ap di w sa, pa gen moun ki mete men pou ede jan de moun sa yo pou lavi w fini mal. Ou tande sa m di w la? Pa gen moun ki mete men nan travay Joe Ministry a pou ede yo, ede yo sipòte yo pa 20 dola ameriken. Gen moun ki voye 20 dola ameriken, 100 dola ameriken, 50 dola ameriken. Bondye p ap gade w konsa, ou menm k ap swiv sou Facebook la. Kontinye ede ministè a. Kontinye ede ministè a. Ou ka ede nou. Paske vèv yo grangou. Gen moun ki pa gen, ki pa gen manman, ki pa gen papa. Nan 1 Timote 3, se sa? 3 vèsè 5. Li di, li di se pou nou onore vèv ki vrèman vèv yo. E pa vre? Moun ki vèv tout bon vre yo, nou bezwen ede yo. Donk, ann nou ede nou priye dabò pou ministè a. E voye, pataje lajan nou, mete men ansanm avèk mwen. Paske se chak mwa. Konbyen moun ki konn wè travay sa m ap fè? Leve men m wè. Moun ki konn fè travay, m ale ede vèv yo, ti granmoun yo chak mwa. Leve men pou m wè. Leve men pou m wè. Moun ki konn wè Facebook mwen, sou Facebook, sou YouTube. A gen plizyè moun ki konn swiv pwogram sa. E m swete ke w al abòne avèk chanèl mwen an tou pou w ka wè travay yo plis. E ekri Frè Joël Sency, Facebook, YouTube, ben TikTok, pou w ka wè travay n ap fè yo. Donk antanke gen moun k ap di m, kòman m fè fè gwo travay sa? Paske yo konnen m pa gen kòb, bagay yo pa fasil. Men ou konn sa k pase byeneme? Depi w gen volonte, Bondye ap aji avè w. Lapè Bondye avè w. Depi w gen volonte, Bondye ap met nan men w pou w bay. Lapè Bondye avè w. Bay, ou bay sa w genyen, ou pataje avèk sa w genyen. Ou gen dwa pa ka bay yon grann kantite, ou poko nan nivo pou gen grann kantite a. Men sa w genyen an, ou pataje l. Donk gen anpil legliz ki rele m pou m al fè pwogram, vini fè revèy pou w kapab sipòte ministè a, bay anvlòp men m santi kè m pa di m. Paske nou pa ka al nenpòt kote. Moun bon, gras Bondye pa gaspiye. Lapè Bondye avè w. Gen gran asanble ki ka rele m la pou ede ministè Joe Ministry a, Maestro, Maestro Darwendy, m pa ale. Paske frè Joël pa al tout kote. W ap wè ministè viktwa yo, nou yon ti kras diferan, nou pa al tout kote. Fòk nou wè prezans Bondye, paske nou menm se sou jenou nou, sou lapriyè, nou chache Bondye. Donk, ou menm k ap swiv sou Facebook la, n ap ba w mwayen sa yo pou w kapab ede nou pa Cash App, e pa Cash App non, pa MonCash, oubyen Western Union Unitransfer, Cam Transfer, ede nou pou sipòte pwogram Joe Ministry a chak mwa. Ede nou, silvouplè. E ekri mwayen sa mwen e sèvitè. Alò, si m ap mande yon moun nan zanmi ministè Joe Ministry yo sou Facebook la, ekri nimewo m nan mwen, silvouplè. Bay li pou mwen, mwayen si gen moun ki vle patisipe nan pwogram Joe Ministry a, ou ka fè sa nan 37 55 64 11. 37 55 64 11. M ap ba w 2 nimewo sa yo. M ap ba w 2 nimewo sa yo, ou ka rele sou yo tou, gen WhatsApp sou yo. E yon moun de bòn volonte, ekri, tape l pou mwen silvouplè anba live la. Yon moun de bòn volonte, tape nimewo sa pou mwen silvouplè. Anba live la, yon moun ki vle sipòte ministè a de lwen ou de prè. E sitou, e sipòte nou o nivo de kwazad la. W ap gade pou wè se pa de kòb ki depanse pou moute desann prepare mayo. E moute desann, nou soti trè lwen pou nou vin la a. E de inè de tan anviwon pou n ap kouri machin vin la. Donk sa vle di nou brile anpil gaz. Yè m manke fè yon aksidan machin pandan m ap vin la pou m te vin fè dènye planifikasyon yo. Lè m ap retounen, epi pandan m ap kouri machin nan, li t ap desann ti mòn, li pati yon ti enfò, m pa konn sa k pase, anpil lapli ap tonbe, epi m al antre nan yon dlo san m pa t atann, epi dlo a vin vole devan vit la, l bare m. M pa wè sa k fè machin nan pa fè aksidan yè aprèmidi. Madanm mwen ap gade bagay la, bagay la terib, mesye yo, frè Mackendy kameramann mwen an, li wè kòman bagay la ye, nèg yo, sa tris, men m te rete konfyan, m te di, pliske Bondye rele m pou m travay pou li, li pa rele m pou lavi m gaspiye avan lè. M di sa pa ka rive m. Lapè Bondye avè w. Donk m vrèman santi m kontan gen anpil moun ki la. E sa w wè a poko moun, gen moun k ap vin tout jou yo. Gen moun k ap soti de lwen, de prè k ap vin la. E m gen salmis Ketina, e sa? Ki pral vin chante, pral beni nanm mwen. Se yon zanmi ki pale avè m anpil pa telefòn. Donk se yon bon moun. M swete ke li pral chante. Li gen yon gran ministè. L ap chante, l ap bay Bondye glwa. Donk sa se mwayen pou kapab ede nou. E ou menm ki ta renmen ede nou isi a, donk nou vini avèk 2 anvlòp. W ap wè anvlòp sa yo, yo make, pa egzanp, w ap wè Joey Ministry, w ap wè sipò o vèv. Se pa pou mwen, se pou vèv yo. Se pa pou pastè Lino, se pa pou legliz la. Se sa k fè li te di m fè pwogram nan, m te di n ap tou itilize, pwofite mwayen, posiblite sa a pou nou bay kèk anvlòp pou vèv yo, ou menm ki ka ede nou a yon 250 peso, yon 100 peso, yon 1000 peso, yon 10 000 peso, sa Bondye ba ou, mete sou kè w la. Sa Bondye mete sou kè w, ede ti granmoun sa yo. Si ou ta fè apèl avè Joey Ministry nan yon revèy oubyen yon kwazad, si se kote Bondye ba nou posiblite pou n ale, se yon sèl kado n ap mande w. Paske Bondye beni nou, li ba nou machin, li ba nou kay pou nou rete. Nou pa gen pwoblèm sa yo. E trè byento Bondye gen pou l voye nou pi lwen paske li pale avèk mwen, li fè m konnen avan lontan la nou gen yon misyon espesyal pou Nassau Bahamas. E avan lontan nou prale fè misyon sa. Toutfwa se volonte l, li mande nou sa pou n ale. Donk, n ap toujou fè l kèlkeswa kote n pase, paske fòk nou ede ti granmoun sa yo, moun ki pa gen pèsòn, ki pa gen a ki kriye, a ki ale. Gen moun ki vwayaje, ki li bliye fanmi n ki Ayiti k ap soufri. Men konsa tou gen moun ki pran sa a kè. Nou deja di w mèsi davans. Donk, w ap wè anvlòp sa yo m achte yo trè chè. W ap wè enprimant lan li koute m plis kòb toujou. Chak grenn sa yo koute m 15 000 goud, 15 goud, m di 15 000 goud, 15 goud pou enprime l sèlman. W ap wè l make sipò o vèv, Joey Ministry. La m ap ba ou 2 nimewo de telefòn, tape sa a mwen tou maestro. Teknisyen m nan silvouplè. M ap bay nimewo telefòn sa ankò, apre 37 55 la, m ap bay +1 829, sa se nimewo madanm mwen, nimewo WhatsApp madanm mwen. Ou ka jwenn ni mwen ni madanm mwen, e pou ke ou kapab, ou menm ki de lwen, ou kapab patisipe nan pwogram sa a, ou ka di m kite anvlòp la pou ou, epi ou kapab voye transfè a, m ap mete l pou ti granmoun yo. Se pa pou mwen, donk se pa pou pastè Lino, se pa pou nou pyès ki la a. Se pa pou madanm mwen, se pa pou evanjelis Kende, men se pou vèv yo. Donk, m te byen kontan, òm de Dye sa a te fè yon travay espesyal lòt jou. M te dirije 2 jou legliz li, 2 jou wi, dimanch maten a lendi, pandan m antre isi la. Li, e pa mwen ki te bay anvlòp yo, li kanpe l bay anvlòp pou te ranmase don pou ti granmoun yo nan legliz, yon gwo legliz k ap fè nenpòt 4 sa. E nan Mendoza, Mendoza dirije pa pastè Alfred. Donk li bay yon pakèt anvlòp, se gade m gade m wè anvlòp yo antre. A di gen moun ki konn valè ti granmoun yo, e pa tout moun. Se sa k fè m pa pral tout kote. Donk w ap wè se 8 29, ann ale maestro. Nimewo a, +1 829. Make l anba live la pou mwen. Se 2 nimewo WhatsApp, youn pou madanm mwen, youn pou mwen. 8 29, alò mete +1 an, 8 29, si gen moun Ayiti, 8 29 627 88 68. 8 29 627 88 68. Ou pran l? Ya. Mèsi anpil pou ke ou kapab rele nou e rantre an kontak avèk nou pou ke ou kapab sipòte nou. Donk, yon moun ki ta renmen ede nou avèk anvlòp sa yo, jiska avan m ale pi lwen, w ap avanse. M p ap bay timoun li, paske se yon anvlòp ki koute m bon ti kòb pou m enprime l sèlman. M achte kès la pou m enprime l, li koute m anpil kòb. Donk, m pa vle bay timoun li, men m vle ou menm de bòn volonte ki ta renmen sipòte travay sa a, w ap avanse, pou kapab pran anvlòp, pou kapab sipòte nou. Lè w fin pran anvlòp la, w ap remèt mwen anvlòp la. W ap pran yon ti papye, w ap ekri. Paske m toujou renmen fè sa pou m al sou lamontay. Chak moun ki sipòte ministè nou, pou n al priye pou yo sou lamontay. Lòt jou m te fè sa, lè m te vin la pou pastè a, epi lè m rive m t al sou lamontay, m priye. Donk, m pa pral brile anvlòp yo tankou jan m te brile anvlòp pase yo. Paske se yon anvlòp m enprime l yon bon ti kòb. Donk, si m pa brile l, l ap itil mwen ankò demen pou pwogram vèv la, Joe Ministry a. M pa bezwen fè yon lòt ankò. Donk, kounye a, w ap ekri bi priyè w, e sa ke w gen bezwen oubyen m pa konnen, epi nou pral nan lapriyè, e mete nimewo telefòn ou anndan anvlòp la ak tout ti papye a pou nou kapab kenbe w nan lapriyè. Donk sèlman w ap pran nimewo telefòn sa yo ki sou li a pou kapab rete an kontak avèk nou. W ap ban m anvlòp la a tout kòb la. Patisipasyon pou vèv yo. Mèsi. Ou menm k ap vini, fè sa rapid. Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Alpha et l'Oméga, le commencement et la fin, immortel invisible, Senyè nou beni non nou di w mèsi. Mèsi pou ministè sa a ki se Duo Ministry ou ba nou. Byenke chay la lou nou konn vle ta vle dekouraje nan lòm nou. Men ou di nou rete fèm. Paske ou fè pwovizyon pou nou. Nou beni non nou, egzalte non nou, louwe non nou, di w mèsi. Mèsi anpil Seyè pou chak moun ki pral pran yon anvlòp. Fason jan ou beni yo ki pral mete pou sipòte ministè vèv la, paske nou pa sèlman gen yon ministè sou le plan evanjelizasyon sèlman, sou le plan espirityèl, men nou gen yon ministè tou sou le plan sosyal, n ap ede ti granmoun, moun ki pa kapab, vèv. Senyè, m ap mande w va beni chak moun ki pral mete nan anvlòp sa a. Se pou yo pa janm manke kòb. Se pou yo toujou gen posibilite pou yo bay. Nou beni non w, nou egzalte non w. E nou si e sèten w ap fè plis ke sa nou mande w nan priyè nou. Nou ki priye w pa paske nou bon diy, men nou priye ak pa non peche nou, o non de Jezi ki vit e ki rèy o syèk dè syèk. E m ap mande madanm mwen kapab pase pou kapab. W ap pran youn, Kende? Mèsi anpil. Bondye beni w. N ap kontinye sipòte nou. Li te fè yon gwo bagay. Madanm mwen ale. E ou pou al kanpe devan moun yo.